Ouvri Bib ou ak mwen, si w genyen la parole de Dieu, pran kopi sa a, louvri l. Dabò, nou pral fè de lèkti. Nou va li dabò nan, kote tèm nan soti dabò? Kote tèm nan soti? Ban m mande bò isi a, kote tèm nan soti? Èske tout moun bò isi a dakò avèk sè Néhémie? Kote tèm nan soti? Nan ki liv nou jwenn li? Ki kote? Ak bò isi sèlman m ye. Ki kote n jwenn li? Jeremi 20, vèsè 11. M ap mande moun nan mitan yo, kisa tèm nan di? Senyè a se yon towo pwisan oubyen yon vayan gèrye. Kisa l fè? Ban m mande moun bò isi a, èske n dakò ak yo? So, kote nou jwenn tèm nan? Kisa l di? Nou genyen nou menm. Hein? Amèn. Ann ale. Lè nou fin li Jeremi 20, nou prale nan Women chapitre 8. Ann nou li ansanm vèsè 11 an. Medya, èske pa t gen moun ki bezwen translasyon? Pa vre? Pa gen pèsonn? Pa gen pèsonn. Ok, we good. Medya, yo gen youn. They taking care of? Thank you so much. Thank you. Thank you, media. Good job. All right. Now, mwen genyen Bib ki nan men m nan, se English Standard Version. So, n ap itilize sa. If you guys may match me, that will be great. Mwen wè Louis Segond devan m nan. So, I don't know if they say the same thing, but peu importe, mwen genyen Standard Version. Nan vèsè 11, n ape kòmanse, men sa l di, Anglè yo, li avè m, moun Anglè yo, kòmanse avèk mwen. The English readers, let's go. But the Lord is with me as a mighty warrior, therefore my persecutors will stumble, they will not overcome me. They will be greatly shamed, for they will not succeed. Their eternal dishonor will never be forgotten. Ann nou di li an franse, ann ale. Mais l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. C'est pourquoi mes persécuteurs trébucheront et ne vaincront pas. Ils auront bien honte de n'avoir pas réussi. Ce sera une confusion éternelle qui ne s'oubliera pas. Ann ale nan Women chapitre 8. Women chapitre 8. Nou va kòmanse nan vèsè 31. Women 8, vèsè 31. E la, nou va mete yon backup avèk pasaj sa a. Women chapitre 8, Romans 8, beginning in verse 31. Kòmanse nan vèsè 21. Si nou pare, ann pati anglè a. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Fransè, que dirons-nous donc au sujet de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Anglè, vèsè 32. He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? Verset 32. Lui qui n'a pas épargné son propre fils, mais qui lui l'a livré pour nous. Verset 33, anglè, ann ale. Ann ale, vèsè 33. Se pa 33, se sa? Against God elect. It is God who justify. Qui accusera, fè m santi w, les élus de Dieu? Vèsè 34. Who is to condemn? Christ Jesus is the one who died, more than that, who was raised, who is at the right hand of the Father, who is indeed interceding for us. Qui nous séparera? Il intercède. Verset 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Ann ale. Qui nous séparera de l'amour de Christ? La tribulation ou l'angoisse ou la persécution ou la faim ou les dénudements ou le péril ou l'épée? Verset 36. As it is written, for your sake we were being killed all day long. We are regarded as sheep. Selon qu'il est écrit, à cause de toi, lè nou, on nous considère comme des brebis destinées à la boucherie. Criez gloire à Dieu. Criez gloire à Dieu. M ta renmen w deklare avèk mwen kont de bagay, espri de limitasyon e espri de reta. Espri de limitasyon e espri de reta. Mes bien-aimés, esprit de retard est un esprit dangereux qui détruit les relations, détruit des projets, détruit des affaires, menm kondane lavi nou. Espri de reta pote echèk nan lavi nou. Men aswè a, nou vle, o non de Jésus-Christ de Nazareth, fè deklarasyon pwofetik sa yo. Leve men dwat ou anlè. Di, Jésus-Christ a brisé toute condamnation et oppression sur ma vie. Di avè m pli fò, tout acte de condamnation maintenant dans la servitude satanique est consumé par le feu au nom de Jésus. Dayè, mwen di avè m, toute feuille diabolique qui condamne ma vie dans la souffrance prend feu maintenant au nom de Jésus. Dayè, mwen di avè m, toute marmite de sorcellerie qui contrôle mes déplacements et empêche mon élévation se brise et se casse par le feu au nom de Jésus. Di, tout objet qui détient mes empreintes digitales pour me maintenir dans les pleurs et les misères, boule kounye a. Di, tout tanp satanik, tout tanp satanik ki gen cheve m, lenj mwen, non m ladan l, aswè a, mwen kòmande par l'autorité de Dieu, se pou dife pran. Au nom de Jésus. Di, tout lye ki kondane san m pou malè rive m, pou echèk nan lavi m, di aswè a, mwen kondane w aneyanti. Di, tout reyinyon satanik, temwen, temwen nan lavi m, o non de Jezi, se pou yo detwi. Di, mwen aneyanti tout montay envizib ki kanpe devan m. Di, o non de Jezi, fò m avanse. Di, espri de reta, mwen revoke w. Espri dechèk, mwen revoke w. Kote legliz avè m? Espri pa anyen, mwen revoke w. Maladi ereditè, mwen revoke w. Maladi familyal, mwen revoke w. Maladi eritye, mwen revoke w. Kriye libète pou lavi m. Di, o non de Jezi, mwen kraze tout sèkèy malefik ki anfème konpetans mwen, kapasite m, benediksyon m. Di, mwen pwoklame aswè a, lonmen non w, m ap fè pwogrè. Lonmen non w, m ap fè pwogrè. Lonmen non w, di m ap fè pwogrè. Lonmen non w, mwen di w, mwen di w lonmen non w nan 30 jou sa a. Lonmen non w, w, di m ap fè pwogrè. Si w gen yon pitit gason k bloke, lonmen non l. Si w gen yon pitit fi k bloke, lonmen non l. Si mari w bloke, lonmen non l. Amèn, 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 amèn. M pa santi mikwofòn nan, m pa santi mikwofòn nan, m pa santi mikwofòn nan, m pa santi l. Lonmen non l, di m ap fè pwogrè. M ap fè pwogrè. Lavi m ap fè pwogrè. Pitit mwen ap fè pwogrè. Manman m ap fè pwogrè. Mezon m ap fè pwogrè. Di o non de Jezi. O non de Jezi, mwen mete dife, mwen mete dife nan tout vwal kamouflaj ki anpeche m detekte anj de ma destinée. Di Seyè, se pou lanj de benediksyon lokalize m. Se pou lanj de gras lokalize m. Se pou lanj de favè lokalize m. Se pou lanj de benediksyon, lanj de gerizon lokalize m. Kriye libète, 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 libète. Di o non de Jezi, se pou tout fòs envizib detwi. Se pou tout rèv mwen yo reyalize. Se pou tout men envizib ki chanje benediksyon m, di se pou yo koupe. Se pou yo koupe. Se pou yo koupe. Di baka rasyal tonbe. Baka nan fanmi mari tonbe. Baka nan fanmi madanm tonbe. Pèsekisyon envizib tonbe. Leve men dwat ou anlè, fèmen pwen w. Kriye viktwa. Fèmen pwen w, kriye viktwa. Viktwa nan finans mwen. Viktwa nan sante m. Viktwa nan mezon m. Viktwa nan maryaj mwen. Viktwa nan lavi timoun mwen yo. Kriye viktwa! Frape men w pou Lesenyè pandan w ap chita. Frape men w. Sijè mesaj sa aswè a, pa gen kondanasyon pou mwen ankò. M ta renmen moun di sa avè m. Pa gen kondanasyon pou mwen ankò. Alelouya. Beni swa Letènèl. Pa gen kondanasyon pou mwen ankò, paske l di aswè a, il n'y a donc maintenant aucune condamnation. Di sa avè m. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. M ta renmen moun di mwen pa kondane. M ta renmen w di avè m, mwen pa kondane. Yo pa ka kondane m. Yo pa ka kondane m. Di o non de Jezi. Di o non de Jezi. Mwen pa kondane. Di o non de Jezi. M gen libète. Kriye libète. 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 Men sa chan di, qui pourra condamner ceux qui sont libérés et qui marchent dans la sainteté? Mes frères et sœurs, quand le Dieu Tout-Puissant est pour nous, qui peut être contre nous? Se sa k fè Jeremi pral di, Seyè a kanpe kote m tankou yon gwo towo pwisan, kè m pa sote. Se pou ènmi m yo tribiche, se pou yo pran kouri, se pou yo manje dan. E mwen deklare aswè a, gen moun se te venvenn yo pral bwè, paske sa Bondye pral fè nan lavi w la, kè yo pral kase. Gen moun se te jenjanm yo pral bwè. M ap kòmanse pou m di w, yo panko sezi. Kè yo panko kase, yo panko janm etone, paske Bondye panko menm kòmanse. Sa w wè a, se pa sa sèlman, gen dèyè l toujou. Kote Letènèl pral avè m nan, sa w ap gade la, se tras la sèlman. Traktè panko pase, beton panko koule. Woy, kote pèp la avè m? Sa w wè a, se pa anyen. Amèn. Ènmi, ou mèt ranje kò w, mare senti w, paske m gon delivrans ki nan wout, m gon kagezon ki nan wout, m gon gras ki nan wout, m gon maryaj ki nan wout, m gon machin ki nan wout, m gon kay ki nan wout. Amèn. Yo fèk kòmanse etone. Nan di yo panko wè anyen. Yo panko wè anyen. Sa w ap gade la pa ko anyen. Sa Bondye rezève pou mwen an anpil, li anpil, li anpil, e li anpil, li anpil, e li anpil. M kwè aswè a, gon bagay ke Bondye sere pou ou, qui pourra condamner ceux qui sont, amen. Damon di m pa kondane, finans mwen pa kondane, maryaj mwen pa kondane, pitit mwen, amen. David 10 moun di kòd ki te mare m nan, ka tire dlo, tire dlo, kòd ki te mare m nan, kase, amen. Wòch ki te bloke m nan, woule, amen. Ènmi ki te kanpe kont mwen an, li pete, amen. Bondye deja pase avè m, amen. M ta renmen di yon moun aswè a, adrès ou pral chanje. Mwen adrès ki pral chanje. Gen idantite ki pral chanje. Gen lavi ki pral chanje. Gen transfòmasyon ki pral bay. Min dous sa w wè a, sa pa ko. Non sèlman ke sa pa ko anyen, car quand Dieu le Tout-Puissant kanpe avèk yon moun, evènman sa, li swivi yon bagay enkwayab, la preuve de la puissance suffisante de Dieu nan 2 Kronik 20, vèsè 17 a 22, nou twouve yon bagay enkwayab. C'est la preuve de la puissance. Sister, would you have my notes? Et c'est la preuve de la puissance de Dieu. L'armée d'Israël était environnée d'ennemis. C'est alors que Dieu dit, alléluia, il dit ceci, vous n'aurez pas à mener ce combat. Letènèl voye di w aswè a, konba sa pa pou ou. Letènèl voye di w, batay la pa pou ou. Letènèl voye di w, batay la pa pou ou. Goumen an pa pou ou. Vous n'avez pas à mener ce combat. Se sa Letènèl voye di w. Non sèlman ou pa kapab, men li di prenez position, tenez-vous là et vous verrez la délivrance que l'Éternel va vous accorder, Juda et Jérusalem. N'ayez pas peur, new covenant, n'ayez pas peur, pas effrayés. Demain, sortez à leur rencontre. Men di w maten an pa, aswè a pa pè, men sa chan di, l'ennemi s'avance, redoublant le pas et plein d'assurance, ne s'arrête pas, paske lè w kouri devan l, se pè w pè l, mais Christ va combattre, restez près de lui, déjà pour l'abattre. Sonne, ay, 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 m tande yon legliz k ap kriye a, et la victoire, tu l'auras, marchez sans droit, tu, ay, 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 le ton adversaire, fort et vaillant, mais pour moment, couché par terre. Se pa ou k ap konbat, se Letènèl k ap konbat pou ou. Men chita, se pa ou, se pa ou, se Letènèl. Batay la pa pou ou. Et au moment où l'on commençait les chants de louange, se la nou te kanpe yè swa, Letènèl plaça une embuscade contre les Ammonites. M ta renmen moun di, Seyè, m bezwen yon anbiskad nan travay la. Paske gen de bòs travay k anmèdan, gen de kowòkè k anmèdan. Seyè, m bezwen yon anbiskad nan fanmi an. Paske gen de grenn nan fanmi, se dyab yo ye, se demon an pèsòn yo ye. Li atake w maten, li atake w a midi, li atake w aswè. Seyè, m bezwen yon anbiskad. Lè y atake m, m bezwen yon anbiskad. Lè yo sou wout mwen, m bezwen yon anbiskad. Lè yo fè wanga, m bezwen yon anbiskad. Lè yo fè maji, m bezwen yon anbiskad. Lè yo menm lanmen moute, mwen bezwen. M bezwen yon anbiskad. Can we take off that AC? I feel the AC is too hot. Let's lower it. Where's that? Where's that? Let's lower that AC for me. M bezwen yon anbiskad. M bezwen yon anbiskad. M bezwen yon anbiskad. Sa k yon anbiskad la? Yon anbiskad, se yon moun ki kache yon kote, ki fè yon ambush. An anglè, on call this ambush. Lè w ambush yon moun, se lè w parèt sou li nan lè yo pa t espere. Se lè w parèt sou li nan lè yo pa t panse. Lè dyab la panse w te pou kont ou, epi gon anbiskad, lanj de Letènèl parèt, lame de Letènèl parèt, Jezi parèt. Amèn. Ou sonje jan sa l di, lyon an rapid, li byen ame, epe l sou do l, je l se dife, li kalifye. Aswè a m deklare, se pou l atake yo nan travay la, se pou l atake yo nan fanmi an, se pou l atake yo nan mezon an, se pou l atake yo nan legliz la, se pou l atake yo nan kominote a. Tout kote m pase, m atake. Lè yo bare m, atake. Lè yo bloke m, atake. Lè yo di m pa pase, atake. Lè maladi vini, amèn, kriye atake, atake, atake. Se atake yo, atake ènmi yo, atake mechan yo, atake yo. Se ou sèl mwen genyen, Seyè, atake. Non sèlman, non sèlman, la Bible dit que l'Éternel plaça une embuscade contre les Amorites, les Moabites, les habitants de la région montagneuse de Séir, qui étaient venus contre Juda, selon 2 Chroniques, chapitre 20. Non sèlman sa, wi, Bondye ap konbat pou fanmi w, l ap konbat pou etid ou, l ap konbat pou travay ou, l ap konbat pou sante w. Sèlman lage tout bagay ba Letènèl, di Seyè, m pa kapab, konbat pou mwen. Lè Bondye ap konbat pou ou, li aji nan fason ke ou pa ka konprann. Men fòk nou menm, nou dakò ke konba a pa pou nou. Konba a se pou Letènèl. Non sèlman li di nou bezwen chante la grandeur de Dieu, la grâce. Ebyen, non sèlman sa, li di se pou nou leve. Li di leve la tête et chanter sa grandeur et avancer avec assurance dans les plans qu'il a préparés pour vous en Jésus-Christ. Aswè a, m vle di w ke ou envensib, nul ne peut tenir contre vous, paske le Romains 8, 31 à 34, li di, au cours de la vie, fot nou yo, tou sa nou fè, youn nan premye ènmi ke w bezwen overcome, se espri de culpabilité. Youn nan premye ènmi. Ban m ba w yon bagay aswè a. La Bible di ke lè n vin jwenn Kris, gon echanj ki fèt. Li pran peche m yo, li pran doulè m yo, li pran traka m. Men sa otè a chante, l di, wi, Jezi te pran fado m, mwen pa t kapab pote l. Ou pa ka nan Kris pou w ap pote espri de kilpabilite ankò. M pa bezwen konnen kisa pase w te sanble. M pa bezwen lonmen yo. Ou konn sa l ye a. Men aswè a, les choses anciennes sont passées. Pa kite pase w rale w. Gen moun chak pa l fè, pase l rale l. E gen moun, non sèlman se yon pase, gen moun se yon moun ou te konnen an. Se yon moun ou te konnen an. Gen de moun si w koute yo p ap fè yon pa non. Gen de moun si w koute yo p ap fè yon pa non. Depi l wè w, se pa ou, se pa pitit madan Jan, se pa pitit madan entèl, se pa pitit sesi, se pa avè w m te konn travay la, se ou m te konn, men tande byen, se te mwen wi, men se te yè, mwen pa menm moun nan ankò. M ap di w jodi a, adrès mwen chanje, lavi m chanje, non m chanje, sitiyasyon m chanje, idantite m chanje. Epi gen moun fò di l, si w plis renmen pase m pase mwen, ou mèt kenbe l, pase m pa nan menm adrès la ankò, m pa nan mizè ankò, m pa nan povrete ankò, m pa nan pwoblèm ankò, paske Jezi pase avè m. Les choses anciennes sont, m ta renmen w kriye avè m, mwen libere! Pa koute pèsonn, ke se predikatè ou pwotestan mal konvèti, pa kite pèsonn kondane w. Si Jezi pa kondane w, si konsyans ou pa kondane w, ou se yon moun ki lib. Paske Labib di, pa gen kondanasyon. Si Dye t ap gade sou eta m, si l t ap gade sou eta w, se yon sèl moun ki t ap ka la aswè a, se sèl sè Mak. Aprè sa, nou tout ta dwe pran kouri. Jan m wè w sen an. Oh! Labib di lòm gade sa k frape o zye. M panse w sen nèt wi. Gade bèl ti chapo w bò tèt, chak swa ou gon koulè. Ou pa sen konsa. Pa gen pèsonn. Labib di Dye ap gade sou latè pou l jwenn si gon sèl moun ki pa fè peche. Li di tout sont égarés, tout sont pervertis, pa menm yon. M ta renmen w gade moun yo kote w la, di nou tout se menm. Pa kite pèsonn kondane w. Gen moun ki itilize levanjil kòm yon wòch ak yon boulèt. Jezi pa t janm preche levanjil sa. Lè Jezi ap preche, l di, Venez à moi, vous tous qui êtes bouqués, chargés, fatigués, je vous donnerai. Li pa janm bay kout gòl, li pa janm bay kout wòch, li pa janm bay kout bouch, li pa janm bay kondanasyon. Min di w aswè a, pa gen anyen k kondane w, pa kite relijyon kondane w, pa kite legliz kondane w, pa kite prèt kondane w, pa kite bishop kondane w, pa kite pastè kondane w. Ou pa kondane, ou se yon moun ki libe. If my friend, if my friend, Maggie Blanchard te la aswè a, li t ap di, Il n'y a plus de condamnation. Sa l t ap di ankò? Plus de condamnation. Sa l ap di ankò? Jésus-Christ a payé. Lè a rive, lè a rive, lè a rive. Il n'y a plus. M bezwen 10 moun k ap espere di sa. Plus de condamnation. M vle w di sa pou kwè l. Je suis libéré. Ou pa kondane ankò. M ta renmen w di, mwen lib. Mwen lib. Mwen lib. Peche m yo ale. Malpwoprete m yo ale. Salte m yo ale. Paske Jezi kloure yo a lakwa. Di mèsi pou lakwa. Kriye libète. Ou mèt chita, ou mèt chita. Si Dieu, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Notre Père nous a démontré sa fidélité envers nous quand il a livré Jésus-Christ, son Fils, à la croix pour nous sauver. Qui accusera les élus de Dieu? Verset 33. Nul ne peut nous accuser parce que au moment de notre conversation, Dieu lui-même, li jistifye nou, li pran peche nou yo. La Bible dit nan vèsè 34, Qui les condamnera? Menm si Satan li atake nou, lanmò sou wout nou, men nou pa ka kondane. Si Jezi pa t mouri, si Jezi pa t leve, nou ta kondane. Men piske Kris vini, li mouri, li leve, li resisite, ou pa ka kon. Te genyen yon jèn gason ki aksepte Jezi Kri. E lè l aksepte Kris, nan zòn kote miche sòti a, se yon zòn, se wè pou yo pa wè w, pou yo pa atake w. E yon sware, pandan l sòti nan yon vèy de nwi, epi yo di yo pral atake l. Yo pral atake l. Epi lè y al atake miche, yo jwenn li. Epi, pandan de lwen misye ap vini, yo pran yon sant, yo pran yon odè. Epi tant misye menm li pa konnen, se sèlman l ap mache, epi misye ap di, l ap chante, O, m ap fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi Sovè nou. L ap chante, Jezikri, Redanmtè mwen. Epi l ap avanse, epi ènmi yo sou wout la, y ap mare anbiskad. Epi lè misye prèske rive sou li, sou youn nan mesye yo, gen youn ki rele anmwe, Dife, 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 dife. Li di lòt la, M te di w pa vini, m te di w pa atake l, m te di w pa apwoche, paske moun sa yo, yo gen dife nan tout kò yo. Aswè a, m vin di w, ou se moun ki gen dife. Si w pa pa t gen dife, yo ta trangle w nan dòmi deja. Si w pa t gen dife, yo ta ba w gwo pye nan travay la deja. Si w pa t gen dife, menm 100 dola w voye Ayiti, li ta fè w pòv deja. Si w pa t gen dife, gade non, lè y al vann ou devan dyab, lesyèl pa bay ou. Y al vann ou Latibonit, lesyèl pa bay ou. Y al vann ou Jeremi, lesyèl pa bay ou. Si w la, se pa atake yo pa atake w, se pa pale yo pa pale w mal, se pa chèche yo pa chèche, men se lesyèl ki pa bay ou. M vin di w aswè a, ou pa pou vann, ou pa pral nan plat, ou pa pou lwe. Osi lontan ke Letènèl sou twòn li, yo pa kapab. Y a fè sa yo vle. Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, paske pawòl la di m, si anwo pa bay, anba pa ka pran. E m vin di w aswè a, anwo di m p ap bay. Lè yo rele w, di m p ap bay. Yo rele w sou tab tounant, anwo di m p ap bay. Yo rele w nan simetyè, anwo di m p ap bay. Y atake w, anwo di m p ap bay. Di ènmi an, ou an reta, paske anwo di li p ap bay. M fini ak ou. M ta ba w, men m santi w anvi ale. M p ap kenbe w, paske m vle w vini chak swa. Lè nou doute l'amour de Dieu, nou ouvri yon pòt pou dyab antre. Lè nou doute l'amour de Dieu, sa bon bagay m ap di w la aswè a. Gen twòp kretyen k ap viv avèk espri de culpabilité. Yè si w te peche, yè ou peche maten an. Men la Bible di si nous confessons nos péchés. La Bible pa ka pa manti. Il est fidèle. Sa konfesyon ye, Seyè m regrèt. Seyè m gen repiyans. Seyè lè m wè peche a, m gen kè plen. E la Bib di, depi nou rekonèt eta nou, il est fidèle. Èske w kwè Bondye fidèl? Èske w kwè l fidèl? E tout moun ou wè k ap kondane w yo, yo gen sa k pa yo. Pa gen pèsonn ki pafè. La Bib di, il n'y a maintenant aucune condamnation. Depi w nan Kris, ou pa kondane. Ou ka nan koral la ou kondane. Ou ka nan legliz la ou kondane. Ou ka nan komite a ou kondane. Men se se nan Kris ou ye, ou pa. Si w avè m, ban m yon amèn. E by the way, amèn vle di m dakò. Si yon predikatè di w poukisa pou di amèn, se paske amèn vle di m dakò. Lè m antre kay yon moun, li di m yon bagay, lè m ale, lè m al nan tribinal, I say yes, your honor. E pa sa w di? Lè w antre, gade non, nan yon lòt biwo, ou di yes sir, yes ma'am. Men, nan legliz pa gen yes sir, nan legliz pa gen yes ma'am, nan legliz gen kisa l ye? Amèn! Se m wè y ap vire bagay la. M mande kote amèn soti. Amèn vle di, menm Jezikri pafwa, menm Labib pafwa di w, amèn. Amèn vle di pwen final. Amèn vle di se sa l ye. Amèn vle di se verite. Si w tande yon predikatè di, kote w jwenn amèn nan, di sèvitè, se pastè Jones menm ki di, amèn se yon pwen final. Amèn vle di mwen dakò. So si w pa kondane, di amèn. Ah, shit, I gotta slow down. E m ap fini do. Anfen, Moyiz, li parèt nan liv Egzòd lan, li pral fè yon deklarasyon devan lamè wouj. Li di, Letènèl konbatra pou vou. Men vou, gade le silans. Jozye, lè l gade, l wè solèy la arete pou garanti laviktwa. Ou wè lè n angaje, Letènèl pa respekte rules. When you and I are in trouble, God has no rules. Ann ba w egzanp, ann ba w egzanp, ba w egzanp. Lè Pyè, pye l pran nan dlo, epi Pyè di, Jezi, sove m! Imedyatman l lonje men l, li pran l. Ou ka wè Senyè a sou highway a, l ap fè 10 000 alè, 15 000 alè, 20 000 alè, se paske w poko angaje. Men lè w angaje, li pa genyen bòn, li ka fè 250, 300 000 alè. M pa ka gade lè a, m pa ka fin preche mesaj la. Ban m ba w yon temwayaj. M panse m te nan segond, pral nan reto. M te nan lise Anténor Firmin. M te nan lise Anténor Firmin. Epi, nou fini egzamen. Epi m deside m pral Okay. M pral jwenn papa m. E epi genlè egzamen fini trè ta. Si m pa twonpe m, 5, 6 è di swa, m desann, epi m pran yon kamyon, m ap desann Okay. Gen yon distans ki trè lwen de kote lè w rive a, se yon lòt ti kamyonèt pou pran, pou mennen w. M pral parèt Sen Lwi di Sid prèske 10 è 30 nan aswè. M pa jwenn ti kamyonèt la. M pa jwenn anyen. Kamyon an se lavil Okay li prale, li lage m atè, l al fè wout li. M desann avèk ti bèg mwen, ti bèg mwen nan do m, m gad anwo, m gad anba, m pa konn pèsonn, m pa ka rele lakay moun, men m konn lakay papa m. Epi m rale yon chan, m di, wout lakwa mennen m kay papa m. Kè mwen asire pandan m ap mache, wout lakwa mennen m kay papa m. M rale chemen, m mete kout pye, m mete kout pye, m rankontre, m rankontre, m rankontre, men sa pa mele m. Le lendemain maten, avan 6 è di maten, amèn, gen yon mesye k frape pòt lan, li di papa m, sa ti gason w lan genyen l mache ta konsa, kisa l bezwen, fò w fè l konnen, gade non, wout la pa pou li, li pa dwe ap mache ta konsa. Papa m di wout la se pou li, wout la se pou ou, sa w konnen an, li konnen l tou, sa w ka fè a, li ka fè l tou, pwisans ou te genyen an, li genyen l tou. Li di papa m, non sèlman misye pa dwe mache ta, men misye gate on bagay, paske lè l pase a, gon bagay ki gate, gon senp ki pa mache, gon pawòl ki pa mache, gon bagay m rele, li pa desann. M vin di w aswè a, se pou prezans ou gate yo, se pou prezans ou bloke yo, se pou prezans ou mare yo, se pou prezans ou fè tèt yo cho, se pou prezans ou fè yo rele anmwe, se pou prezans ou fè yo pa konn kote. Se pa mwen non. Se sa k nan mwen an. M ta manti. Se pa mwen non. Se sa k nan mwen an. Se pa mwen non. Se pwisans ki sou mwen an. Se pa mwen non. Se wòb la k sou mwen an. Se pou prezans ou fè travay la tèt anba. Se pou tèt yo cho lè yo lonmen non an. Se pou tèt yo cho lè y atake w. Se pou tèt yo cho dans le nom de Jésus. Kanpe, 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 kanpe. Se pou prezans ou ba yo pwoblèm. Se pou prezans ou ba yo pwoblèm. Nan travay la, gen moun ki pa renmen w. Se prezans ou k ba yo pwoblèm. Nan legliz la, gen moun ki pa vle wè w. Se prezans ou ki bay pwoblèm. Gen moun nan fanmi an, se pa anyen w fè non. Se gade yon prezans, gade yon prezans, gade yon prezans, gade yon prezans, gade yon prezans. Ak prezans sa a, ayayay, y atake w, men yo pa ka pran w. Se pou prezans ou bay. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Di, Seyè, met prezans ou nan mwen. Ban m fòs ou. Ban m pwisans ou. Ban m pouvwa ou. Ban m otorite ou. Fèmen de je w kote w ye a. Fèmen de je w. Fèmen de je w. Fèmen de je w. Dans le nom de Jésus, mwen relache yon fòs sou ou. Dans le nom de Jésus, mwen relache pwisans sou ou. Se pou yo pa ka monte w ankò nan dòmi. Se pou yo pa ka kouche avè w ankò nan dòmi. Se pou yo pa ka trangle w ankò nan dòmi. Aswè a, dans le nom de Jésus, yo pa ka kondane w. Ou pa ka kondane ankò. Dyab rasyal pa ka kondane w. Dyab nan bitasyon pa ka sezi w. Lwa manman pa ka sezi w. Lwa papa pa ka sezi w. Lwa fanmi pa ka sezi w. Lwa nan lavi mari pa ka sezi w. Mwen relache w de tout lyen dam. Mwen relache w de tout kòd ki te mare w. Mwen relache w. Mwen kriye libète, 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 libète. Mwen deklare libète. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit. Di sa avè m, di sa avè m. Mwen pa yon. Nou prale, wi, nou prale, wi. Mwen se. M bezwen 10 moun ki toujou ap goumen nan dòmi, vin devan, vin devan. Pandan nou pral bay benediksyon, 10 moun ki toujou ap goumen nan dòmi, depi w met tèt ou sou kabann, y atake w, yo toujou bloke w, toujou gon vye lespri. Leve men w di, mwen pa yon esklav peche ankò. M bezwen 10 moun ki santi w bloke, di sa, mwen se. 10 moun dyab toujou ap monte w. Mwen pa yon esklav peche. Mwen se pitit. Di ou fann lanmè a, ou fann lanmè a. Ou fann lanmè a pou mwen ka travèse. Seyè fann li. Dans le nom de Jésus, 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 dans le nom de Jésus. Se pou manto a kouvri w, se pou manto a kouvri w, se pou manto a kouvri w. Kouvri w, se pou manto a kouvri w, se pou manto a kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, se pou manto a kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, se pou l kouvri w, se pou manto a kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, se pou l kouvri w aswè a, se pou manto a kouvri w, lè w ap dòmi, se pou l kouvri m, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, se pou manto kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, se pou dyab pa ka manyen w, se pou manto a kouvri w, se pou gras la kouvri w, se pou favè a kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto syèl la kouvri w, se pou manto a kouvri w, dans le nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, au nom de Jésus, se pou manto a kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, se pou manto syèl la kouvri w, lè w ap dòmi l kouvri w, je klè l kouvri w, nan dòmi l kouvri w, lè y atake w kouvri w, se pou manto a kouvri w.